Mò an Kris yo. Tande byen. Nan 1 Tesalonisyen 4, vèsè 16, 17, li di, Au son de la trompe, à la voix de la, les morts en Christ ap fè kisa? Ap resisi, epi les vivants yo sa y ap fè? Y ap transfòme. Men tande! Diskou a bèl. Diskou a bèl. Men, sa ki pa bèl nan diskou a, se paske l di lè mò an. Sa vle di tout moun ki pa an Kris, vwayaj sa a pa pou ou. Èske w tande? Si maten ou pa an Kris, vwayaj sa a pa ki bò? Li pa pou ou. Se moun ki an Kris, moun ki dakò Kris dirije lavi, se moun sa yo ki prale nan vwayaj la. Men lòt konsekans ankò, ou ka an Kris, men ou pa obeyi sa Kris di w yo. Amèn, amèn. Ou pa tande sa Jezi di? Gen anpil moun k ap rele m Mèt. E pa nou pa la, e pa nou pa la. K ap rele m Mèt, Mèt, men ki p ap eritye wayòm nan. Sa vle di kisa? Moun, gen anpil moun ki vin la maten ki vin adore, men yo pa pou Kris. Alò, si m ta fè yon divizyon, m ta di gen anpil moun la maten ki se zanmi legliz la. A, nou pa tande sa m di a? Gen zanmi legliz la k la maten an. Gen fanatik legliz la k la maten an. Men gen moun Jezi ki la ma. Sa vle di, lè anlèvman an, se sèlman moun ki moun Jezi yo k prale, fanatik legliz la ap rete, zanmi legliz la ap rete. Gen moun ki la se pa koutime, depi yo te leve tou piti yo toujou tande nan jou dimanch lan fò yo vin adore, yo vini adore, men pou dimanch maten an, Vwala. Sa nou ka mache. Amèn. Pou dimanch maten yo vin adore, men lendi yo pa nan je. Ah, nou mèt reponn. Pou lendi yo pa nan je, yo pa nan Jezi. Anlèvman sa a pa pou yo. Konsa tou gen moun ki moun Jezi. Men, akoz de mès Satan mete anndan yo ki pral pèmèt yo rate anlèvman. E pa bliye nan anlèvman an, moun y ap pran se moun ki ap veye. Kisa la parole de Dieu di? Depi nan tan Jean Baptiste, le royaume de Dieu est forcé. Kidonk, si pou yon moun ale nan wayòm sa a, fòk li efò. Nan ki fason w pral efòse w? Gen anpil bagay ki pral parèt sou wout ou pandan w poko anlve, oubyen pandan w poko mouri. Ki ka enpeche w an, sa ke w bezwen fè, se pou toujou veye ak sa k ap parèt sou wout ou. E kisa? Lè w pral veye, ou dwe veye nan konpòteman w. Amèn. Ou dwe veye nan pawòl ou. Ou dwe veye nan abiman w. Ou dwe veye nan zanmi w ap frekante. Amèn. Ou dwe veye tout ou menm nèt an kè pou w ka patisipe nan anlèvman. Donk sa ka rive ou sanktifye, ou te prè pou ale nan anlèvman. Men gen yon zanmi ou fè ki pral pèmèt ou rate anlè. Poukisa k pral pèmèt ou rate anlèvman? Donk yon zanmi k vin lakay mwen ki se moun Bondye, aprè nou fin diskite sou kèk ti bagay, maten banalman, paske ou konnen lè de fi rankontre oubyen gason rankontre, yo gen bagay pa yo pou yo pale. Tankou fi lè l rankontre l ka di bon, mwen pwa ane sa pwa vin pi chè ke ane pase. Sa pa twò pwoblèm. Amèn. M pa gen pwoblèm ak sa. Gason yo ka diskite, bon mesye, mwen Kounye a la mwen menm kad la tout bagay moute, tout bagay chè, nou pa ka achte. Bon, mason an menm la, nou pa ka jwenn travay. Sa se bagay lojik tout moun ka fè. Amèn. Men lè yon moun parèt lakay ou, l kòmanse pale de ti Jaklin ki te la maten an vin adore. Sa vle di pi bon mwayen l ka itilize pou l fè w sonje ki ti Jaklin, li pou l te mete yon wòb mov. Amèn wi. Amèn wi. Li te mete yon sandal ble maren. Li te mare tèt li ak yon mouchwa vè. Bon, si w ap di m bagay sa yo, kòman m pral fè konnen? Èske m t ap teste tout bagay sa a? Hein? Èske w tande? Ou pa wè dam ki te mache yon bò kwochi, yon bò dwat la? Se sa l vin kontwole. Donk gen moun la maten ki vini la, yo di yo pral nan anlèvman, men pa konsekan, poutèt kamera je yo pral pèmèt yo pa patisipe, paske je yo gade tout bagay e yo pale tout bagay. E se poutèt sa, lè Jezi pral pale la a, li pral retire defòmasyon nan lavi w. Li pral di, lè w vin adore m, ou dwe adore m ann espri e kisa? An verite. Kisa? Lè anlèvman pral fèt, li pral fèt ann espri e an verite. Kidonk, tout moun k ap adore sou lachè, yo p ap an. Ah, nou pa tande sa m di la. Nou pa tande, genlè nou pa konprann. Se sa k fè m pa itilize twòp fransè pou w ka konprann. Amèn. Tout moun k ap adore sou la, ou pa konn wè gen adorasyon moun nan ap adore, de je l kale, l gade tout moun, li kontwole, moun pase soti, l gade, li gad dèyè moun. Gen gason k la k ap adore, nan kontwole mouda l ye wi. Nou ka santi sa biza. E si w ta tcheke l aprè legliz la, w t ap wè si l pa t ap di w kilès moun ki pi byen kanpe legliz la. Alò, gen jèn gason tou k vin la. L ap kontwole tout jèn fi k vin la yo wi. Èske nan tout ti grenn sa yo k chita la, èske m pa ta gen yon chans? M wè yon pakèt timoun ki la. Youn poko gen bab. Yon pakèt timoun. Sa vle di, yo pèdi je yo. E malgre w wè yon pakèt timoun nan, gen yon pakèt je la k ap kontwole nan bò lòt bò a. Èske pa gen yon ti bon jèn jan? Bon, si yo pa t ap kontwole, kòman yo fè di mennaj pa yo pa legliz la? Hein? Ok. Pa lare yo pou wè, di konsa m chwazi yon nèg legliz la pou w ap tande sa m di w. Men menm la, bezwen nèg legliz la. Epi nou di yo timoun? An nou pale. An nou pale. Èske w prè pou pale? Chanjman sa a, pèsòn p ap wè li, ni konprann li. Kisa moun p ap fè? Yo p ap wè l, epi yo p ap kisa? Konprann li. Paske, se pa yon mistè. Kisa l va ye? On mistè. On mistè, se yon bagay ki egziste men ou pa ka wè l, ni w pa ka konprann li. Èske w la? Se yon bagay ki kache, men li la, li egziste. Lè nou pale de Sentespri, nou pale de yon mistè. Lè nou pale de lwa, ogou feray, Damballah wè do, sa yo se mistè. Yo egziste, men ou pa ka wè yo. Anlèvman tou l pral yon mistè. Ou p ap ka wè l e ou p ap ka konprann li. Menm jan depi w ap marye w toujou gon chan pou chante. Yo p ap ka konprann mwen paske w pa nan plas mwen. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. E pa sa w chante? Hein? E pa sa w chante? Men pitit mwen, pandan w di konsa Bondye soti lwen avè w pou l rive la, ou pral lwen toujou wi. Ki bò w prale? Ou pral lwen toujou. Si w te byen panse, konnen se zanj lan k souke w. Kote, kote, kote nèg yo? Se zanj lan k souke li pou leve pou manje paske ou pral. E sa l di nan 1 Wa chapit 18, kote Eli kouche. Li kouche, l fatige, zanj lan frape l, li di Eli, leve pou manje non monchè. Ou prale lwen. Si w te konprann, ou wè jou maryaj la, se jou sa w fèk fèt. Ou fèk tonbe sou latè. Se jou sa mizè w pral kòmanse, tande. Jou sa batay ou pral kòmanse. Se jou sa lavi w kòmanse. Se jou sa konba w kòmanse. Leve pou manje paske w pral. Si m te mwen ou m t ap chante yon kantik, m t ap fè yon lòt kantik. M t ap di konsa, Zanj legliz yo ede m non. Nou tande? E? Ede m! A ede mwen k ap fè chante a, l ka parèt nenpòt fòm, li ka parèt sou fòm sanba, li ka parèt sou fòm salmis, Li ka parèt sou fòm atis la, wi. Tout sa w ap eseye fè, li ka parèt defòmasyon. Men m t ap mande zanj legliz yo e ede. De zanj legliz la ede w. Nan kisa l pral ede w? Konsèy. Sa w ka parèt la a, de figi parèt la daprè pale m pale avè w epi mesye a ban m langaj li, madanm nan ban m langaj li. Epi m di de moun sa yo pa ka marye. Paske gen youn ki fè lide pou anba tè, gen youn fè lide pou nan syèl. De moun sa yo p ap ka kontwole paske yo pa de dwat paralèl. Yo pa pral menm kote. Amèn. Amèn. Èske w la? Byen. La a, piske bagay la se pa mistè selon 1 Korentyen chapitre 15 vèsè 51, pòt syèl la pral louvri pou tout moun moute. Pòt syèl la pral louvri pou nou tout moun moute. Anlèvman legliz la pral chanje. Pral chanje anyen nan mond lan. Anlèvman legliz la pa kisa? Li pap chanje anyen nan. M pral di nou bagay, lè legliz la fin anlve, tout moun ap rete sou latè jan w wè yo ye la. Machin ap kontinye kouri, moun ap kontinye manje, kontinye vann, fè kay. Mond lan anyen pap chanje la ladann. Sèlman gen kèk grenn moun ki te pre yo ki prale. Ou konn kisa k fè anlèvman legliz la ka mete yon ti bri oubyen ka mete yon gwo bri sou latè? Èske nou konn sa k ap fè l? Nou konn sa l ap ye k ap met bri a? Se paske, lè Jezi te fèt, te gen anpil san ki te koule. Lè Jezi fèt, gen anpil san ki te koule pou l ka egziste. Lè legliz la, mèsi zanmi m, lè legliz la pral anlve, pral gen anpil san k ap koule ankò. Kòman anpil san te koule lè Jezi te fèt? Sèvitè esplike m sa. Pou Jezi te egziste, wa te mande pou yo touye tout ti gason depi 0 jiska 1 an. Nou ka imajine ki valè timoun ki te mouri nan peyi sa a? Ti gason wi. Depi 0 an. Sa vle di depi jou l fèt la jiskaske rive nan 1 an. Pou yo touye tout ti gason ki gen nan peyi a. Bon kounye a si prezidan ta mande pou yo touye tout ti gason ki nan peyi a, nou konn ki valè ti gason k ap mouri? Tande byen, lè Bondye pale ak Jozèf a Mari pou soti nan peyi sa ak Jezi, lè yo rive èpòt la, yo kesyone Mari pou yo mande l, Ki timoun sa w pot la? Si e te ou menm, kisa w t ap di? Kòm y ap touye ti gason. A non, se yon ti fi k nan men m. Jezi t ap mouri pou mansonj manman l ak papa l. Epi Mari ak Jozèf kanpe trè djanm, yo mande, Ki timoun sa w pot la? Yo di, Yon ti gason m pote. Kisa w tande l di? Yon ti gason m pote. Epi lapoula Bondye met yon kle nan je gwad yo. Gwad yo di konsa, Si se t yon ti gason w te pote, w pa t ap di sa. Èske w tande sa k pase la? Nou tande sa k pase a? Ou menm k ap bay manti pou mizè, pou grangou. Poutèt pou w ka manje, ou oblije bay yon pakèt manti. Menm pou w achte kredi, ou bay manti. Ou pa gen okenn lajan k ap vin nan men w samdi. Poutèt ou konnen w movèz pèy, ou di samdi m ap jwenn kòb la. Bay verite epi ou menm ou va manje. Gade, gwad la di konsa, si e t on ti gason te pote w pa t ap di sa. Ou mèt ale madanm. Ala tout pitit ou a. Jezi so. Sèvitè, kòman san pral fè ap koule lè l ap vini ankò? Lè l ap vini, legliz la ap anlve. Men ki sa Bib la di nan Matye 24, vèsè 41 a 42, Va gen de fanm k ap moulen mayi, y ap pran youn, y ap kite lòt la. Annou ale la, ann kite mayi a, mayi a pou andeyò. Va gen de pilòt k ap pilote yon avyon, y ap pran youn, y ap kite. E moun ki t ap kondi avyon sa, ki t ap dirije l pou l pa t fè aksidan an? Si se li k pare, di m ki wout avyon an? Hein? Ki wout avyon an? On gwo chofè bis t ap soti Ayiti vin Sendomeng. Men kwa sèvant li. Epi l ap kondi machin nan. Ou pa wè lè w moute machin nan, se konsa. Lè l moute polis konsa, konsa l fè w danse. Epi chofè sa li menm li te prepare. Epi vap! L ale. Ki wout bis la? Hein, ki wout bis la? E ki wout moun sa yo k anndan pa t ale tou a? E dèfwa ou ka chita la ou di konsa, oh, m tande predikatè yo toujou di gon dezyèm tou, aprè lèvman si m kenbe afè m byen, m konfese non Jezi, m ap sove. Men si w te nan bis sa a? w te nan bis la? Pandan w di m ap pran le dezyèm tou a, m prale a. E si w nan yon bis ki frape dwèt pye goch li, epi k al frape sou dan dwat li, epi l tonbe? Ki wout ou? E pou sa w bezwen veye a. Amèn. E pou sa w bezwen veye, paske w pa konnen ni ki lè ni ki jou jou sa a va rive. Bon, ban m dekilibre. M ap tankou elastik ki detire men ki pa ka pran fòm li. Chak moun ki mouri, Jezi vini pou. Hein? Ou pa tande non? Chak moun ki mouri, Jezi vini pou. Poukisa m di sa? Paske si w prè. Ou pral ret on kote pou w ret tann anlè, si w pa prè, ou pral ret on kote pou lanfè. E l ap pi fasil pou ou si w te vivan. A nou pa tande sa m di la non. L ap pi fasil pou ou pou w te viv. Bon, mwen gade yo nan yo, ban m montre w bagay. Kounye a la, nou pa wè moun yo a 34 an yo mouri, 15 an, 18 an. Bondye ba w rive ou prèske gen 40 ans epi wap jwe a lavi w toujou. Ou plede bon pakèt reflè tout jou. Ou pa santi w dèfwa konn gen senti fè mal. E jou lanmò w kap avanse a yon senti fè mal. Lè l resi gade malere, map pale avè nou malere. Lè reflè la resi ba w senti fè mal la e lè w prèske mouri a. Ah nou pa tande sa m di a. Lè w santi kò w fè w mal la e lè w prèske mouri a. E map garanti a w gade. Ti kò fè mal sa w santi w genyen an, al vizite yon dyagnostik oubyen al lopital fè yon tchèkòp jeneral pou kò w pou wè si doktè sa p ap retire w yon pakèt manje. L ap di w pa bwè kafe, pa manje anpil lwil, pa manje anpil magi. Ebyen pandan w poko ale a pitit mwen, magi sa yo ka pete fyèl ou wi. 35 an, 40 an, li lè pou n mouri wi. Men ki sa k pase? Se prepare pou nou prepare w. Menm lè magi a ta pete fyèl ou, men ou prale ak yès? Ak Jezi. Pastè toujou di sa. Ou pa konn wè gen moun ki nan sèkèy lè w al gade l ou wè l ap kriye. Men ki sa k fè moun sa yo ap kriye konsa? On kretyen, kòm yo di yo konn kriye, m poko wè l non. M poko wè l, yo di sa. Men si tout fwa, epi m ta rive nan sèkèy sa epi m wè dan moun sa k ap ri, ki kontan, ki wout li? M renmen wè lè 4 moun pot sèkèy la, y ap danse, Orevwa Kèbi, orevwa Kèbi, priye Bondye. Epi m gade m di sa wi, on pakèt egare yo chante chan tou. Li di konsa, priye Bondye pou nou. Li pa renmen l mwen. Li pa oblije konn se mwen pase pa gen pèsonn moun la k renmen mouri. Amen. Alò tande, ki wout ou anba 4 moun sa k ap pote w k ap danse? Ki wout ou anba diskou k ap bay legliz la? O sèvitè sa, le dimanch maten l konn vin la l fè leson dominikal, li kanpe la. Li toujou la, se yon dimanch ou pa wè l, li toujou di kote l ale, li toujou konn kote l fè, epi pou syèl la li menm k ap ekri ak plim wouj nan kayo la nan syèl la. Li di sèvitè sa, li t on magouyè, epi tandiske sou latè, y ap di l se t on moun ki saj, epi nan syèl la y ap di se t on moun ki t awogan, epi y ap di sou latè, se t on moun ki te respekte moun, epi nan syèl la, y ap di sèvitè sa, se t on koken. Ki wout ou? M ap di w bagay. Bat pou yo pale byen pou ou sou latè, epi pou nan syèl la pou yo pale byen pou ou tou. Amèn. Paske gen moun ki sa, lè l ak chemizèt papa, e pa menm moun lè l ak vès. Lè m di lè l ak chemizèt la, fò m di w konsa se bèl rad ki sou li, men anndan l se yon pakèt zosman. Èske nou tande sa m di a? M pa t vle joure nou men se kòmsi mwen betiz la plis nan bouch mwen ke pa di betiz la. Ok, di ankò nan bouch mwen. Lemonn ap toujou rete an menm aktivite li aprè legliz la fini. Lemonn va kontinye nòmalman, sèl bagay li pral viv nan detrès paske legliz la va kite tè sa, detrès pral kòmanse. Detrès. Ou konn kisa k pral kòmanse apre legliz ale a ou menm ki di wa sove nan dezyèm tou a pou w voye pitit ou lekòl mak. Kisa ou genyen? Mak. Gad on nèg papa ki pral koumann mond sa. E ou pap ka fè sa w vle non. Avan li k leve pou dòmi Sendomeng al bwè dlo Ayiti a. Kòm pa gen sa kounya. Dòmi Sendomeng bwè dlo Etazini. Bwè dlo Meksik, bwè dlo Brezil, bwè dlo Chili. Ou gen rezidans, ou ka fè tout pakou sa, pa konsa non. Gade, sèlman pou leve pye w pou moute nan avyon. Oh, gade m rive jis nan avyon, retire kò la Kevin. Pou m antre anndan pou m al tcheke rezidans lan. Yo pral di konsa, ban mwen fon w. Nou wè yo tcheke kowona? Nou te wè yo tcheke kowona yo? On ti pitòl, m pa konn si gen moun ki pè mouri. On ti pitòl yo pran yo lonje nan fwontèn nou. Depi w pral bare tèt ou kanpe la. Epi yo klap. Ou pa pè pou bal di yon vwa pran nan fwontèn. Se konsa yo pral tcheke w. Èske w tande? M pral moutre w sa Satan fè. Piske Jezi di moun pa l yo, li mete mak le sceau du Saint-Esprit. Satan di moun pa l yo tou, l ap mete mak li sou yo tou pou ka make. Sa vle di nan mond sa p ap ka gen yon moun ki initil. Se swa ou pou Jezi oubyen pou ki bò ye? Pou Satan. Bondye di l ap mete mak li sou ou kòm Sentespri a, epi Satan di l ap mete mak li sou ou kòm so 666. E pa masisi non, men se 666. Amèn. Ou konnen yo renmen, m wè sè Inoken tèlman l renmen tifi l yo. Si l t al enskri yo nan lekòl yo ta di yo pa pran yo. Epi pou l ta di l ap fè yon ane chita, timoun sa yo chita san lekòl. Ou t ap wè kòman frè sè Inoken t ap kòmanse vin mande pastè priyè pou ouvri kè direktè a, pou pran elèv mwen, timoun mwen yo, paske malè timoun mwen pèdi ane sa, paske yo pral antre vè batijèl, m pa vle yo pèdi lòt ane pou yo ka fini lekòl la pi bonè, paske m kòmanse granmoun, fò yo aprann metye pou yo pran swen m. Epi lè w rive, epi w doktè, direktè a va di, pa gen pwoblèm madanm, pou m pran pitit la yo pou ou, men w ap parèt avèk do men w oubyen fwontèn ou avèk 3 grenn 6 ladan l. Ki wout ou? Hein? Ki wout ou? Ki wout ou? Bon, ban m di w lòt bagay ankò ki te boulvèse lemonn. Yo di si w pa gen kat vaksen, ou p ap ka antre nan lopital sa a, ou p ap ka antre nan famasi sa a. Konbyen moun ki gentan kouri k al fè l an kachèt? Premye moun e Kenny. Ah. Lè m tande bagay sa papa m kouri m al fè youn pou 1000 goud menm lè m pa pran vaksen m fè youn. Èske nou tande legliz? Nou tande bagay? M pase anba pòt m al fè youn pou m ka antre nan La Sirena. Ah nou pa tande sa non. Kote nou kache afè nou? Mwen temwanye na sove. E pa vre? Mwen temwanye na sove. Men frè Gaby pridan wi. Sa a se yon papye li yo ka chire li jete. Men si se sou po ou mete l ou pap ka efase l non. Kisa frè Gaby dwe fè? Frè Gaby preche tèt li non. Frèm frè Gaby pri. Sa a se yon papye li ye li ka chi. Men si se sou po frè Gaby ou te fè l ou pa tap kapab non. Sèlman frè Gaby m pale avè w, la pa sot ba liy ankò pou al fè kat la. Kòm ou te gentan fè l, m padone w. M pa konn anyen. Hein? Hein? Wi. Hein? M pa m pa di sa fasil. Bagay sa yo pa pale fasil. E maten an m preche tèt mwen. Amen Gaby pral chanje Men Gaby fèt atansyon paske gen pi bèl bagay kap parèt toujou ap gen pi bon opòtinite wi Men Gaby fè pridan Nou mèt wè nenpòt kalite detrès jodi a ensekirite, koripsyon, kidnapin, vòl, kadejak, tout bagay sa yo se detrès yo jodi a. Se lonbraj sa ki gen pou vin, sa vle di se twonpèt la chay la dèyè. Yo di sa k te rive nan tan Noye a pral rive menm lè Kris la va retounen. Lè sa a, lèzòm ap manje, yo t ap bwè, yo t ap marye, yo pa t fè ka mesaj ki te ke Noye t ap bay la, jouk Noye te antre nan lach la. Epi, delij la te vini. Se menm jan kretyen yo moute nan syèl pou moun, e menm jan lè kretyen yo moute nan syèl, jijman pral kòmanse, selon Matye 24, vèsè 36 a 39. Donk, nan tan Noye, ou pa wè yo di a, levanjil la preche. Lè yo preche w, ou gon ti bagay w ap fè ki pa bon. Epi y ap preche la, epi yo manyen dosye a. An pou tou pran valiz ou met sou do, pou wè ti mouda l ki prale menm legliz sa, yo toujou ap pale afè moun, e pou wè yo prale. Zanmi m tande, lè w tande bagay la konsa, se tèt ou pou bese pou reflechi pou di ebyen si ka sa ka soti, ebyen m pap re kontinye ladann an ankò. Ou pran valiz ou, oubyen m pral mache legliz kay pastè Sèlma, ou m pral mache legliz dominiken yo, paske legliz dominiken yo pa gen tout krimi bagay tripotay sa ladann. Ok! Ok! Èske w tande sa m di a? Ok! Kòm legliz yo, lòt legliz yo pa konnen sa w ap fè a, men m ap di w Bondye wè sa w ap sa w ap fè a. Pou sove, chanje pou chanje. E pa legliz pou chanje, men se ou k pou pou chanje. Kisa m di? Se ou k pou chanje. Sinon, lave men, siye l atè. Èske w tande sa m ap di la? Ou pou pral nou bagay. Nou gen twòp ijyèn oh avan m manje fò m lave madanm mwen gen bagay sa nan nan li map manyen yon ti bagay li di jan ou potko menm lave men w epi men menm map chonje lè m te konn ap triye chabon ak tout nwè chabon epi map manyen yon veritab boukannen epi pandan lap di m fò m lave men m nan epi m leve m al lave men m vre epi pandan m nan men ap lave men m map chonje yanm nwè yo avèk men m ki te tou nwè. Mwen wè lavi sa, lavi sa gon pakèt retrè dèyè l, gon pakèt konplis, gon pakèt bagay konplike. Èske w konprann? Èske w konprann? Ou sot lekòl tou bouke, ou ponpe nan tè, jwe boul, epi pandan w ap kouri mouton, mouton pye mango ap manje mango a, retire tout po a. Daprè bagay la, mango a fini, ou manje mango a ak tout po a. Epi madanm nan kounye a ap di w fò w lave men w. Epi yo met pwozè dèyè l avèk de l'eau et du et du savon. Se bagay sa prale. Frè Ismith n ap mouri. Mitan tèt nou fin plat wi nan pot sak. Frè Ismith di m pa pale bagay sa. Se pa m di w bagay. Si w chanje fòmasyon w te genyen lè w te jèn ak lè w vin marye, poukò w pa chanje fòmasyon lè w te genyen lè w te nan lemond tou? Lè w vin kretyen pou chanje l tou. Si lè w te nan lemonn ou te konn benyen nan salte, nan chabon, nan pousyè, nan fatra, nan labou, si w vin legliz la tou, poukò w pa lave w tou? Hein? Poukò w pa lave w? Ou ret nan menm bagay la. Lè madanm nan di lave men mesye fò nou lave, gen gason ki pa renmen bwè dlo. M ap di nou sa medam, manyen pale a mari nou pou yo bwè dlo. Tande! Pale avè yo pou yo bwè dlo. Le maten ou leve bwè dlo. E sak fè gen anpil moun ki soufri ak doulè lestomak. Yo plede manje yon pakèt manje a 11 è di swa, yon pakèt lwil, yo pa bwè dlo. Bagay sa yo vin sèk nan lestomak yo, de twa jou nou mouri, nou gen 4, gade nèg sa yo mouri, epi nou gen 4 pitit nan men nou, epi nap tann yon ti zanj vin pran nou ak 4 pitit la. Mwen fè yo bwè dlo. Tande mesye yo, bwè dlo. M wè frè Fednel fon bagay wi, m pa sonje si kounya l fè l, li deskalg yon aplikasyon l met sou telefòn madanm li, depi l sonnen bing e fò l al bwè dlo, ou toujou kontinye bwè dlo sè? Epi depi lè a rive ou tande yon gode dlo k ap tonbe nan telefòn nan, tchan, sa vle di se lè pou bwè, pou bwè dlo, misye entèlijan anpil wi. Ti entèlijan. Deskalg yon aplikasyon pou l fè l bwè, bwè dlo. M ap m ap sonje frè Pyèto k ap di konsa, pi gwo pwoblèm li gen ak madanm li, se tout jounen l ap di cheri al bwè. Madanm mwen konn ap di konsa, m pa kwè w pase jounen w pa kwè w bwè dlo non. M pa kwè, e mwen m pa renmen bwè dlo a vre non. Amèn. Fò nou bay ti bagay ijyèn yo tou, pa vre? Defwa lè w pa bwè dlo a li konn lè w al nan beny li konn fè w redi pou w bay sa w dwe bay la men lè w bwè dlo li vin pi swa ou pa tèlman redi epi l ap pèmèt. Èske gen yon kesyon? Kesyon m ap poze maten an, m ta vle w ban m yon ti esplikasyon sou, ou di konsa lè yon moun mouri, e Jezi vin pou li. E mwen m panse nan mwen menm si yon moun mouri e l gen pou l chita tann santans li, m pa rete kwè l tou al nan syèl. Si tout moun sa yo ki mouri a tout al nan syèl, sèke pa t ap gon jijman pou moun mouri. M ta renmen w ban m yon ti esplikasyon sou sa. Ok. Bravo. Bay yon aplodisman pou li. Lè ke m di depi yon moun mouri, Jezi vini pou li a, se paske. apre lanmò pa gen repantans. Mwen di konsa, si w vle pou w ale nan anlèvman legliz la, se pandan w vivan. Èske n ap tande m? Èske n ap tande m? Se pandan w vivan, ou dwe chanje tout vye atitid ou genyen yo. Lè w fin mouri, ou gen de pozisyon. Ou gen Sè d'Abraham, ou genyen, ki bò lòt la? Sejou dè mò. Sa vle di se pa menm kote nou tout prale. Gen separasyon ki fèt pou Kris e pou Satan depi lè ou mouri. On moun k ale nan sejou dè mò, lè anlèvman legliz la li pap anlve, li pap resisite menm lè yo di lè mò an Kris ap resisite. Lè m di Jezi vini pou li a, on moun ki mouri nan Kris ki nan kondisyon, depi l mouri, li nan pozisyon kot Kris pral jwenn li pou l ale ansanm ak moun sa tou ap Kris, moun sa tou pou prepare. E depi nou leve tou piti, èske n pa toujou tande gen anlèvman, anlèvman k ap fèt? Èske l ko fèt? Men èske se nou tout k ap patisipe? Hein, èske l ap fèt pandan nou tout vivan? Hein? Sa vle di pifò nan nou la a pral patisipe nan lanmò an Kris. Kidonk ou bezwen prepare w pou lè w mouri pou w ka ale avèk. Menm nan antèman yo di sa, ale an pè avèk Je. Kisa yo di l, ale an pè avèk Je? Menm lè yo pa konnen ki kote l prale. Menm lè yo pa konnen ki kote l prale. Yo di ale an pè avèk Je, avèk Jezi. E gen moun nan fanmi w ki pa konvèti, yo vide dlo, yo di ale an pè, ke nanm ou poze an pè, ke nanm ou gen jwa, ke. Si yo ka deklare yo di ke nanm li poze an pè, èske pa gen moun nanm li ka pa poze an pè? Hein? Moun nan sejou dè mò yo, èske nanm yo poze an pè? Bon, an nou pran Bib. Lè yo pale de istwa pòv Laza avèk nonm rich la, èske nou pa wè yo fon diferans antre syèl e lanfè? Ann ale la legliz la. Èske nou pa wè fon diferans antre syèl e lanfè? Yo di konsa, nonm rich la ale nan touman, epi nonm pòv la oubyen Laza, l ale nan ki bò? Nan byen, nan byennere. Èske w la? Ki non ki tradui pou byennere? Para? Ki non ki tradui pou touman? Lanfè. Men yo pa vle di lanfè. Yo vle idantifye de zòn sa yo. Sejou dè mò e sen dabra, Abraram. Sa vle di, yo esplike istwa a, nonm rich la kote l te a li t ap sou. Kisa l t ap fè? Li t ap soufri. Sa vle di depi nan sen d'Abraram, w ap kòmanse jwenn bagay k ap foure dwèt nan yo. Amèn. Amèn. Depi nan sen d'Abraram, w ap gentan jwenn kote w ap byen jwe. M genlè te bay yon ti bagay tèt anba. Depi nan kote nan sejou dè mò, w ap kòmanse jwenn tou touman. Men nan sen d'Abraram, w ap kòmanse jwenn moun ki kòmanse sèvi w avèk dlo, avèk ji, avèk pen bere, ak wayal, avèk lòt bagay ankò, sandwich, lòt bagay m pa konnen. W ap kòmanse jwenn moun sèvi w avè yo. Se menm jan lè w ale yon kote nan yon fèt, epi manje a poko separe, epi w jwenn kèk moun k ap kòmanse pase tout tab la, ap mande w madam kisa w ap bwè? W ap bwè diven? Oubyen w ap bwè ji, w ap bwè reflèk. Moun ki konn al nan fèt, gran fèt kote gran nèg bay yo. E pa konsa w konn wè yo sèvi? Yo pase yon sèvi, yon sèvez oubyen yon sève, oubyen yon sèvyèt pase pou l sèvi w. Epi li di w, madam, kisa w ap bwè? Diven? Chanpay? Ji? Mèsi. Ou konprann sèvant? Hein? Li poko fin konprann non. W a konprann dimanch paske leson an ap kontinye. Èske gen yon lòt kesyon? M ka pran granmoun, yon granmoun wi pas. Yon granmoun. M mèt pran granmoun nan? Wi m te granmoun nan la wi. M mèt pran l? Ay pastè k ba w chans lan wi. Wi. Bondye beni nou. Amen. Map di sè a. E mwen menm mwen te al nan mache. Epi m te rive. Kanpe non manmi, kanpe.